Ou menm ki fèk tonbe sou chèn sa a, oubyen ou menm ki deja se fidèl abòne nou, nou di w mèsi paske w kontinye ap sipòte travay n ap fè a. Anpil fan ap ekri nou sou chèn nan pou mande nou pou nou pote pou yo de remèd natirèl ki kapab ede yo fè fas sitou ak sa ki gen pou wè avèk andirans. Byen ke nou menm Ayisyen nou plis di bann, men vrè mo a se andirans. Paske bann nan se lè, enben, peni an li menm li kanpe oubyen li pa kanpe. Lè sa n ap pale de bann, men lè se pou fè anpil tan ap bay patnè w plezi, sa li menm li rele andirans. Nan bon kreyòl. Alò, pou tout zanmi k ap fè kòmantè, mande nou pou nou, enben, pataje avèk yo kèk remèd natirèl ki kapab, enben, ede yo konbat fenomèn pa dire sa a. Alò, anvan nou ba w manje ki kapab ede w, enben, fè fas avèk fenomèn sa a, pa bliye, nan fè bagay, fòk, enben, ou alèz avèk patnè a, fòk ou gen koneksyon avèk li, fòk ou rejwenn ou nan moun nan. Paske, gen de lè w ap fè bagay avèk yon fi, se kòmsi w ap fè l pou fè l. Oubyen, ou pa santi fanm nan dous sifizaman, oubyen moun nan li pa mete w sou sa. Sa vle di, se tankou yon bagay w ap fè pa fòse oubyen fanm nan ap fè yon bagay pa fòse. Nan majorite ka sa yo, enben, w ap toujou wè ou pa gen andirans, ou pa dire avèk fanm sa a. San pou otan, ou gen dwa gen yon lòt fanm, w al nan kontak seksyèl avèk li, epi moun nan li karese w, li mete w sou sa, epi ou vin dire yon kantite tan, men ou menm ou pa t menm panse. Paske nan fè bagay, sa gen yon pakèt, yon pakèt enpòtans. Fòk gen koneksyon, fòk, enben, ou mete moun nan sou sa, epi moun nan tou li menm, li mete w sou sa. Lè sa a, enben, w ap gen posiblite pou kapab fè travay la pi byen. Alò, nou p ap pran twòp tan pou nou pase nan kèk manje ou ta kapab bezwen manje, sitou anvan ou prale nan yon konba oubyen nan yon rapò seksyèl. Si w se nèg ki gen madanm, enben, ou ka toujou fè madanm ou, enben, prepare manje sa yo pou ou, anvan menm ou ale nan konba. Pa bliye, manje sa yo se de manje natirèl e se de manje, enben, w ap jwenn trè fasil. Alò, si w poko abòne ak chèn nan, fè sa pou w kapab toujou jwenn videyo n ap lage yo. Epi, ban mwen yon like pou w kapab demoutre m, enben, ou renmen travay n ap fè a. Si w bezwen konnen plis bagay toujou, enben, kite li nan yon kòmantè. Gen yon manje anpil moun dèfwa minimize, se mayi moulen. Mayi moulen, lè ou kwit li avèk aransò epi lyann panye. M kwè nou tout Ayisyen nou konnen sa ki rele lyann panye. Nou pa menm bezwen aransò, aransò, nou konnen sa trè byen. Lyann panye a se yon fèy ki bay san e ki bay fòs. E pa bliye, pou gen yon bon ereksyon, pou peni an byen kanpe, pou l byen di, enben, w ap bezwen san ki pou, enben, fè sikilasyon atravè peni an pou l kapab, enben, gen, ba ou yon bon andirans. Sa vle di, lyann panye se youn nan, enben, manje ki ede anpil. Byenke nou pa gen twòp enfòmasyon sou li nou menm Ayisyen, men se yon fèy fòk ou prete anpil atansyon avèk li. Lè ou kwit mayi moulen avèk aransò epi lyann panye pou gon bon ti zaboka dèyè li, epi pa bliye pran ti ji grenadya w oubyen yon ti ji zoranj san dlo, oubyen nenpòt lòt ji ou renmen an, li kapab yon ti ji sitwon, oubyen yon ti ji chadèk, men toujou pran l san dlo, ok? Sa vle di ou pran l pur. Sa vle di lè sa a, enben, l ap ede sistèm nan pou bay bon sèvis. Apre sa, w a vin di m, enben, kisa ou te jwenn. Lòt bagay ou ka pran, sitou mayi moulen avèk aransò a, pa bliye, nan maten bonè, li trè bon. Chiktay aransò epi pen sèk. Chiktay aransò epi pen sèk. Pa bliye, Dèyè sa a, ou ka bwè yon ti diven, oubyen si w konn bwè ti gwòg ou, oubyen tou ou ka bwè ji grenadya. Men pa bliye ji yo, tankou m sot di li, fòk ji a li menm, li san dlo. E di depi w ap mete pil dlo nan ji, enben ji a li menm li gentan pèdi kapasite li. Lè sa a, gen de efè li p ap ba ou. Li di, pran chiktay aransò epi avèk pen sèk, epi ou ka pran yon ti gwòg, oubyen ou pran yon ti diven, oubyen ou pran yon bon ji kole, tankou nou menm nou renmen di l an ayisyen, enben, lè sa a, ou menm, w ap jwenn bagay pou bay kòmè a. Lòt bagay k ap ede w ankò se pistach griye avèk pen epi ji grenadya. Lè ou, enben, fè yon marasa ant 3 bagay sa yo, pistach griye avèk pen sèk epi ji grenadya. Lè w fin manje bagay sa yo, pitit gason m, ou tankou yon bonm tèlman ou prepare pou voye kout machandiz atè. Lè sa a, w ap ka bay pòz ou vle, jan w vle, lè w vle. Tout sa medam yo bezwen, enben, se ba yo plezi. M panse w ap kapab ba yo anpil, anpil, anpil plezi. Pa bliye, nou gon pakèt lòt manje n ap pote pou ou, avèk ji, e tout sa w ap bezwen, enben ki kapab toujou kontinye kenbe andirans ou. Men sèl sa w ap fè, abòne avèk chèn nan, epi kite di pati 2 a pou nou menm nou kapab prepare videyo a pou ou, enben pou nou lage l pou ou menm ou ka rezoud pwoblèm andirans ou, epi bay madam yo, bay medam yo, padon, plezi, paske E fanm yo yo menm yo renmen sa. E si son fi k ap gade oubyen videyo sa a, pataje l avèk mari w oubyen ak mennaj ou, epi di l men kisa Dappiyanp TV di k ap bon pou ede w. Pase nan zafè andirans se pa sèlman gason, paske fi yo yo menm tou yo bezwen gason yo bay bon sèvis, enben medam, Si se nou ki tonbe sou videyo sa a, ede mennaj nou, ede mari nou pou l kapab ban nou bon sèvis, nou pa bezwen al twonpe l deyò, e konsa, enben relasyon an li menm l ap pi byen mache. Pa bliye abòne ak chèn nan, ban nou yon like, kòmante pou di nou kisa pou nou pote pou ou.